gade midi sa, ou te vle l gra? Èske nou wè m klè? Ok, Steevy! Yo, my nigga. Kòman w ye? Tout bagay anfòm wi. Ça va, ça va mal Tony, fi a pa la ankò. Gen anpil rimè, gen anpil bagay k ap pale. Jodi an, ou nan tribinal pou vin bagay san bay manti. Èske yo twonpe w? Èske w bare l? Èske w jwenn mesaj? Poukisa? Vin eksplike pèp la rezon, èske se fi a k kite w oubyen se ou menm ki kite l? Steevy Boy, the microphone is yours. M pa konnen si jij Robenson ak jij Marco gen kesyon. Pale Matou, pale Matou, Steevy Boy. Ok, so, bon. Steevy Boy, depi kilè w ap konyen ou menm a mennaj ou? Yo, Marco, Marco, gen timoun nan live la menm. Ann kite sa serye pou le moman. Oh, men l pa serye, mwen pa janm konyen l menm. Ah, ma, Tony, voye misye ale, Tony. Si w ap fè Kòman m voye m ale? Hey! Ann met Marco deyò. Si n gon bagay n ap fè, ann met Marco deyò. Marco, Marco, m pale avè w deja menn. Oh. Gen timoun ki nan live la tou. Non, lè sa pa lè timoun monchè Tony. Oh, oh. Non, Marco, Marco, gon respè pou ki genyen frè m. Ann poze cheri. Eh, konyen betiz. Marco kite nèg la pou mwen Marco. Steevy Boy, Boy, men madanm ou, mennaj ou, mennaj ou. Plimen, di plimen. Kite nèg la pale mesye. Non men. Renmen tande w. Ou pa konprann sa m tande moun koupe l kiyès ki koupe l la ou menm? Cheri ou menm? Mande Steevy si l pa vin jis Sendomeng vin lakay mwen vin pitit mwen vin pèdi pitit mwen. Ou menm? Ou menm ki te pale m byen. Pale byen mwen menm ti chèz ba m nan m pa pote l pou granmesi. Rete m rete trankil la m pa rete trankil pou granmesi. Antoulèka Don Marco humm ret trankil tande, di sa w konnen pa di sa w pa konnen. Sou ki pitit moun pou pran bouch ou pou radote. Pa m nan pa fè l. Paske w pa konnen l ou pa konnen m. Pa m nan ansanm avè m l abite, lakay mwen. Lè Steevy Boy vini e lakay nou l abite, kay manman Cassimy l abite. E manman Cassimy k gen kote pou l fè chawa. E lè m pran pou m fè chawa cheri m fè chawa wi. Wi, jan w wè m jèn nan. Antoulèka, m swete lè w gen tenten sa yo pou di, di yo, di avèk lòt moun. Di lòt moun yo. Fò Steevy ba w konsèy sa. Fè l ba w konsèy la. Fè l di w kiyès ki manman Cassimy. Ou tande? Fè l di w kiyès ki manman Cassimy. Ou tande sa m di w lan? Fè l di w li. M swete ou tande live la oubyen yon moun anrejistre l pou ou pou l ba w tande live la. Respè yon moun se ou k chèche l. Paske pitit mwen pa nan malpwòpte li menm. Ou tande? Relasyon an te fèt, m t asepte l, kounye a relasyon an kraze, that's it. Ou konprann sa m di w lan that's it. M pa voye pitit mwen al dèyè ni ti pwason ni ti bagay ban mwen non mwen menm. M pa yon manman grangou non. Kankou m wè laplipa de jèn gason kounye a e grangou yo ye, laplipa de yo. Se fanm k ap okipe yo, se fanm k ap ba yo yon grenn tenis pou met nan pye yo. Ou konprann? Mwen menm manman Mimi m la pou sa. M la pou m ranmase tout sa m jwenn pou m bay pitit mwen edikasyon, pou m bay pitit mwen tout sa m ka ba li. M swete w jwenn live la, ou tande l, e m swete lapè Bondye avè w cheri, a tout ginen yo. Live la mwen tanpri. Manman fache manman ou pa sipoze fache konsa non. Ou fache pa.